Bonswa tout moun. E nou isi a nan òfelina Leyogàn. Ankò ane sa a, nou vini pou vizite timoun yo, vizite avèk Jesnè isi a. Nou gen de twa manm asosyasyon la ki avè nou. Sa se moun ki toujou la yo chak ane yo. Ok, se Nicole, Guerlin, Raoul, epi Jesnè, nou tout konn Jesnè deja. E bi nou jodi a, premyèman, travay ki trè enpòtan, m te mande Jesnè pou l montre nou kanè timoun yo, gen ki moun k ap pwogrese, ki moun ki p ap pwogrese. Paske nou te di yo, sa depan de, apwopo de pwogrè a, ke asosyasyon an fè don, sa nou pral wè toutalè a ke nou fè jodi a. Jesnè, kisa w ka di de timoun yo, preparasyon ki fèt, kisa e nou kontribiye pou yo, bon bagay, kòm toujou. Mwen pwofite salye tout moun e swete byenvini a manm USAS ki fè deplasman, ki la avèk nou aprèmidi a nan òfelina New Voice House of Life, ke mwen menm avèk madanm mwen n ap dirije. E nou kontan pou nou ba nou yon mizajou de kòman n ap evolye. E jan ke mesye Azor sot di, nou gen timoun yo, yo tout lekòl, gras a Dye, epi trè byento m pral pataje avèk li rezilta. Nou kapab di a 95 pousan yo reyisi pou ke yo pase nan ane siperyè. Donk deja yo tout deja enskri lekòl e sinon nou poko gen tout garanti kòman nou pral fè pou ke nou asire pèman, men kanmenm nou kwè n ap avanse avèk konkou Letènèl epi avèk konkou nou menm tou antanke manm sipòtè ministè New Voice. Vizit jodi a se yon vizit ke nou menm nan New Voice nou akeyi avèk kè kontan e nou gen anpil preparatif ki te fèt e ke asosyasyon USAS te vrèman travay di pou ke yo te pèmèt nou reyalize yon balanswa sa yo ke nou wè, ki deja enstale men ki poko vrèman inogire. Se jodi a nou pral gen inogirasyon, paske se vre nou mete yo nan pozisyon ke chak pral genyen pou ke yo ye. Donk ekip la la pral travay pou ke yo fouye twou, pou ke yo sele yo avèk siman epi beton. Epi aprè nou pral kapab vrèman jwenn yon posibilite pou nou pèmèt timoun yo pou ke yo menm yo amize yo. Donk deja timoun yo kontan, yo sèlman wè yo, men yo poko jwe sou yo. Se jodi a nou pral premye batize travay sa. E m pwofite de okazyon sa pou m remèsye tout moun ki te kontribye pou vrèman pèmèt. Tout moun ki nan, k ap gade videyo sa osi, paske moun sa yo sipòte nou anpil. Byen, mèsi donk a tout moun ki kontribye, ni sa ki fè deplasman ki vini, e ni sa tou ki pa la, ki lòt bò, men k ap gen chans wè e viv travay la. Donk, se vrèman pou nou menm nan New Voice, yon kè kontan. E aprè, m panse nan tou gide nou pral fè, nou pral gen chans wè timoun yo, e yo menm tou yo pral kapab eksprime kè kontan yo, epi di nou kòman yo menm yo apresye travay ke nou menm USAS n ap fè. Bon, n ap di tout moun ki akonpaye nou, tout manm USAS yo, ke nou trè kontan ke nou vini la jodi a, pou nou gade egzakteman ki akonplisman ke nou bay, kòmsi m ta di w, apati de USAS. Paske gen anpil moun nan state la k ap gade nou, nan Connecticut, yo pa konn ki travay ke nou menm nou ap fè o nivo UHAS. Donk, jodi a la, nou vini pou nou kapab montre nou egzakteman men pwogrè ke UHAS fè avèk timoun ke n ap travay avèk yo. E n ta swete ke kominote a tou pou l toujou sipòte tout aksyon ke n ap fè, paske aksyon sa yo, nou pral wè rezilta yo nan videyo ke nou pral montre nou ki bon bagay ke nou menm n ap fè pou kominote nan Leyogàn. Epi UHAS ap kontinye fè bèl travay sa a. Nou pa konn pou ki lè nou la, men n ap kontinye. Ok. Ok, non mwen se Guerlin, nou tout konnen m lòt bò a. Se gras a nou menm, nou menm lòt bò a ki ede nou fè tout pwogrè n ap fè a. Nou di nou mèsi e kontinye ede nou akoz de timoun yo. Tout pwogrè n ap fè yo se akoz de timoun yo, akoz de nou menm ki fè tout sa n ap fè yo se akoz de nou menm. Nou di nou mèsi e kontinye ede nou. Mèsi. Bon, jodi a nou gen avèk nou la Reginald. Reginald wè gen yon delegasyon ki soti Connecticut, Ozetazini, e gen anpil nan timoun sa yo ki wè papa yo, ki wè manman yo, men Reginald ap plenyen, li tande, li konn manman l nan de non, men li pa konnen manman l de vizaj. Alò, kisa w ta renmen di a manman w ki pral gade w, k ap gade w kounye a la? M ta renmen lòt ane pou l ta vini. E ki lòt bagay ou ta renmen di l ankò? M ta renmen wè l. Ou ta renmen wè l. Èske kòman manman w fè avè w? Èske li ede ou, li voye bagay pou ou? Wi, li konn voye bagay pou mwen. E èske w ap pwofite di w, pandan ke w devan kamera sa, pou ta di l yon ti mèsi? Wi, mèsi dèske l panse avè nou an Ayiti. Wi, ebyen kòman manman w rele? Martine. Martine. Ebyen m kwè ke Martine la, Martine ap tande, ou konprann mwen ke ou pa ka tann pou w kapab wè manman w, pou manman w vini, vin an Ayiti pou w kapab ba li yon gwo bizou. Wi, n ap byen kontan. W ap byen kontan. All right, ok. Se ke manman yo t ap vini, men manman yo pa la avè yo. Hein? Wi, wi, kòman w rele? Judeline Mardi. M te panse. Judeline Mardi, ou te panse kisa? M te panse l t ap vini, men m pa wè l vini. M di l mèsi paske l panse avè m, li voye bagay pou mwen. Ki moun sa? Kiyès ki manman w? Julienne. Julienne. Alò m konnen ke aswè la, l ap di, l ap bay manman w komisyon sa. Ki lòt moun menm ki t ap tann pou manman yo vini, manman yo pa vini? Pale fò. Salye manman w. Bonswa manman, m te panse w t ap vini ou pa t vini, kè m pa kontan paske w pa vini. Wi men w di bonswa manman men pa gen moun ki konnen ki non manman an. Marie Jolie. Marie Jolie, alò w tande, li te panse ke manman t ap vini, ou pa vini. Men èske w ap pwofite di manman w yon ti mèsi pou kado, pou bagay li konn voye pou ou yo? Wi. Oh, se ou k pou di, se pa mwen k pou di pou ou non. E pa gen lòt moun ankò? Ok, bon, Isaac. Kote, kòman papa w rele? Rele. Rele. Papa m. Papa w. Ok. Sa se yon tounad. Sa se yon balansin pou li trè itil nou paske pou nou moute l, li trè itil timoun yo tou, yo renmen l anpil. L ap vire nou paske nou renmen l anpil. Mèsi. Se kilè nou pral itilize sa? Jodi a. Jodi a? Wi. E chak jou n ap monte l? Chak jou. Kilè n ap monte l? Vandredi. Lè konsa oubyen kilè? Nan maten, lè n leve? Nan aprèmidi. Aprèmidi? Wi. Poukisa se aprèmidi n ap monte l? Paske. Hein? Fè devwa nou? Wi. Lè n fin fè devwa nou oubyen kilè? Nenpòt lè nou ka vin monte l oubyen? Lè nou fin fè leson nou. Lè n fin manje, lè n fin fè devwa nou? Wi. Ok, nou renmen yo anpil? Wi. Ok, n ap di mèsi? Wi. Mèsi. Ok. Ok, kounye la, yo pral fè yon bagay ki vrèman espesyal nan kad pwogresyon nou lekòl. Ane a, yo gen chans pou ke yo ankouraje 4 moun ki fè pi bèl mwayèn. E yo, mesye a zò pral site non yo la, e chak moun sa yo, y ap ba yo yon kado espesyal. Men, ane pwochèn, yo pral fè l yon ti jan bokou pi grandyoz, kote ke meyè loreya yo, y ap genyen yon, ok, y ap gen yon bagay ki bokou pi gran. Donk, nou pral swiv, e nou swete tout moun patisipe. E menm moun tou ki pa fè anyen lekòl yo, fò nou ankouraje pou ke nou menm nou ka pran leson, afen ke ane pwochèn nou kapab bay yon meyè rezilta. Ok, èske tout moun konn sa yon tablèt ye? Wi. Tout konn sa yon tablèt ye? Ok, lane pwochèn, 5 premye moun ki fè pi grand mwayèn yo, n ap ba yo chak yon tablèt. Tablèt la se ti konpitè ke nou konnen ke yo konn fè moun kado yo. Ok, pou jwe ladan l, pou fè etid ou. Ou ka etidye ladan l, ou ka fè devwa w ladan l, ou ka fè tout bagay ladan l. Ok, ok, so sonje yo, lè n al lekòl ane sa a, pou nou, a, w ap pase, w ap pase, w ap pase sa m ap di w. Pou fè devwa nou chak swa, se pa sa? Wi. Epi fò n kenbe mwayèn nan tou. Kenbe mwayèn nan tou. Kenbe mwayèn nan. Ok. So premyèman, kote Benjamin? Vini. Oh, li pa ka leve? Bat bravo, bat bravo, bat bravo. Benjamin. Kenbe mwayèn. 865. 842. Bishop Edelman. Avèk 823. Ok? Oh, sa e pou achte krèm. Alright. No, so you take the card. Kenbe kanè a ou menm? Ok. Ok, kounye a dezyèm mwayèn. Mwayèn 8.6 li fini avè l, se Chilove. Kot Chilove? Chilove. Oh, Chilove. Bravo pou li. Chilove se... Kite vin jwenn ou pou ka fè foto a. Ok. Avèk yon mwayèn 8.16. On bizou. Congratulations. Ok. Ok. Twazyèm elèv la, avèk yon mwayèn 8.0, se Antonie Sivre. Antoine Antoine Silver. Oh, ok, ok. Very good. Byen travay. Pa bliye non, lane pwochèn, kisa w ap jwenn? Tablèt. Si w kenbe bagay. Si w kenbe bagay yo konsa. Kenbe bagay yo konsa, wi, papa. Ok, epi dènye moun n ap rekonèt la, se avèk yon mwayèn 7.38, se 7.38, se Nathalie Cherestal. Nathalie. Oh! Ti piti, wi. Yeah. Oh, Nathalie. Ou konn poukisa nou ba w sa? Poukisa nou ba ou l? Paske ou travay lekòl, ok? Byen lekòl. M ap pale. Lòt ane, si Dye ve, sa w ap genyen? Tablèt! Men sa e pou ou, ok? Kenbe tout bon travay w ap fè a, ok? Ok. Alright. Bye bye bye. Fè ti pou mwen. Alright, honey. Ok. Bon, n ap di nou mèsi pou ane sa. E tout moun ki pa la yo voye salye nou. Tout manman, tout papa voye salye nou. Nou p ap janm bliye nou, ok? N ap make sure lane pwochèn, si Dye ve, nou vini, tout moun vini. Epi pa bliye, travay di lekòl, se pou sa nou la. Travay di lekòl, fè devwa nou. Lè Jesnè avèk Madan Jesnè pale avè nou, w ap tande nou. Lè Jesnè avèk Dominique pale avè nou, make sure nou tande, ok? Mèsi bokou e a la prochèn. We are going to try to give the kids some money so they can have some cookies. Okay? So therefore, we're going to distribute and ice cream. Okay? All right, I'm going to start now. I give her the $2. All right, so now we can start here. Okay, so she already has some. So I give her some. $2 for you, for krèm. Yeah. $2 for you. Asire ke pa gen John de fwa. Yeah, I'll make sure. Yes, okay. Bibi, al sou ti tab ti ti a. Al sou ti tab ti yo, Bibi. Okay.